Wi, Ede Ayisyen, pa bliye non chanèl la, se Ede Ayisyen. Ou menm ki gen yon biznis ki bezwen fè pwomosyon pou biznis ou. Anpil moun yo gen biznis, ebyen yo pa konn kòman pou yo fè pwomosyon pou biznis yo. Nou pral montre w kòman ou kapab fè pwomosyon. Atravè social media, ou kapab fè anpil pwomosyon moun ou pa ta panse kapab rive wè pwòp sit entènèt pa w. Yeah, moun ou pa ta panse kapab menm rive wè pwòp sit entènèt pa w, de gwo bilyonè nan mond lan, lè byen lè yo sou. Pa gon bilyonè ki pa gen Facebook, pa gon bilyonè ki pa gen Instagram. Pitit yo gen Instagram. So, kòman ou kapab rive jwenn moun sa yo ou fè yo pou yo achte nan sit entènèt pa w la? Wi, ou kapab fè sa. So, avan ke ou kreye yon promotion, ou bezwen al gade kòman ke ou kapab kòmanse pou w fè. Premye, ou pa kapab jis tande, oh, gwo bilyonè nan mond lan kapab wè sa w mete, epi tou ou kouri vole. Non, fòk ou gen tan, fò w panse avan. Ou panse kisa ki kapab atire moun nan website, nan sit entènèt ou a. Kisa ki kapab atire moun nan website ke ou genyen an. Pa egzanp, ou se yon moun ka, an m pran egzanp sa, ou se yon moun ki fè taks. Ou konnen chak ane, chak ane moun bezwen fil taks, pa vre? Ebyen, ou ale nan Facebook, ou login, ou make login la, ou make login la. Pa vre? Sa, it's not a Y, it's a G. So, make login la. Alright? So, ou login nan Facebook, epi tou ou ale nan paj ou. Ou ale nan paj la. So, ou mete yon foto, epi tou Facebook li menm, oubyen la, ou mete yon, ou fè yon ti bout videyo, Facebook li menm l ap di w promote. Promote. Ok, ou di promote, paske se pou sa ou te mete l. Promote. Men avan ke ou promote li, fò w make sure ke fò w gade videyo a. Se sa fè anpil konpayi deyò a, yo fè survey. Survey se kote y ap poze moun kesyon pou ke yo kapab gade kisa w panse de sa yo fè a. Kisa w panse de sit entènèt yo a. Èske w wè? Yo peye moun pou sa. M kapab chita la, m fè survey. Y ap peye m pou sa, pou ke mwen reponn kesyon. Men bagay sa pran anpil tan, ou pèdi tan, gen se 15 minit, epi tout sa yo ba ou a pa anyen. So, m pa gen tan pou bagay sa yo, sa fè m pa fè l. Men, yo bezwen konnen kisa w panse, paske sa w panse enpòtan pou yo. Sa yon lòt moun panse enpòtan. Kounye a, yo pral wè nou tou de kisa nou di, kisa gwoup moun sa di, epi tou yo menm pou yo kapab travay pou pi byen. So, se sa ke m ap montre w la, ki kapab fè ke ou fè anpil lajan sou entènèt la. Tande byen. Ou vle, ou se yon moun ki fè taks. Ou bezwen fè pwomosyon lè taks pral rive. Li enpòtan anpil pou fè sa. Avan, ou fè yon ti bout videyo, mete de twa foto, ti bout videyo nan foto a, epi tou make yon ti description tou piti. Pa egzanp, gen moun ki konn make with three kids, with three kids, three kids, you get 5,000, you get 5,000, right? Bon, m efase sa. With three kids. With three kids, three kids, you get bon, too much stuff. With three kids, you get, m pa mete i a, so m ap ekri short. With three kids, you get 5,000, right? Gen moun ki fè tax, yo mete l konsa. 5,000. Ok, with three kids, you get 5,000. So, la, epi tou kapab mete, mwen konn design business card pou moun, gen moun ki mete nan business card yo, yo mete, Oh shoot. Sa twò piti. Ok. Gen moun ki mete refer someone. Refer someone. Refer someone and refer someone and get 50% off. And get 50% off. See? And get 50% off. See? Refer someone and get 50% off or 10% off or 13% off. So, lè moun nan vini, epi tou, make sure ke ou mete sit entènèt ou. Pa bliye, si w te gade videyo ke m fè avan yo, ou pral wè kòman m te di w pou prezante sit entènèt pa w ki vrèman enpòtan. Mete l paske moun yo pral sou li pou yo gade kijan ke sit sa òganize. Kijan li òganize. Si w kapab konekte sit la avèk Google pou yo kapab ba w 5 stars. Li enpòtan tou pou chak grenn moun ki vin file tax nan men w, ou ba yo bon sèvis. Paske si w pa ba yo bon sèvis, yo p ap kapab ba w 5 star. Lè yo ba w 5 stars, li enpòtan pou ke li kapab rete sou sit entènèt ou a, ebyen lè moun yo ale, yo di, oh, li gen 5 stars. So yo ba w yon call, ou menm lè w ap reponn telefòn nan, fò w konn kòman pou reponn telefòn nan. Se paske ou pa konn ki kalite de moun k ap rele w. Ou kapab se yon bilyonè k ap rele w pou w kapab file tax pou li. Lè se yon bilyonè k ap rele w pou file tax, ou fè anpil lajan. Ok, kounye a la ou pran telefòn nan, ou reponn an anglè, epi tou ou kòmanse ap pale. Epi tou, pa rantre deep ak moun nan, si ke moun nan poko wè sit entènèt ou a. Fò w mande l èske l vizite sit la. Si l di l poko, di ou ta renmen fè yon gade. Paske ou konn kijan ke ou mete sit entènèt sa pou ke li kapab atire l. Pafwa, pou jan ke nou bay design, nou bay desine sit entènèt la pou nou, moun nan fè yon trè bon travay, ebyen nou menm nou pa bezwen al kouri parèt devan, n al pale. Kite sit entènèt la travay pou nou. Kite sit entènèt la pale pou nou. Nou te gade videyo m te fè avan, ou te wè kòman m te di pou fè sit entènèt la, misyon, about, kisa, kòman pou mete l, pou ke l kapab atire moun. Li enpòtan, paske apre moun nan fin gade epi tou li wè 5 stars nan chak moun ki te vin nan file tax nan men w, ebyen moun sa ap kontan, l ap konnen ou fè bon sèvis, e l ap refer lòt moun. Se konsa w ap fè kòb. Gen anpil moun ki pa konn kòman yo gen biznis lan, biznis lan ap trennen, paske yo pa konnen kòman pou yo jere biznis lan, ki pou fè yo fè lajan. Gwo bilyonè nan mond lan, e pa konsa yo rete, yo bilyonè. Yo depanse, non sèlman yo depanse, yo poze lòt moun kesyon. Kòman pou yo, nan survey, èske, tankou yo kapab fè yon ti bout videyo la, pandan w ap gade bout videyo a, yo poze yon kesyon, kisa k nan videyo sa ou pa renmen, konprann. Yo pa gen pwoblèm ak kritik, kisa k ladan l ou pa renmen, e kisa w panse nou ka chanje ladan, yo mete yon kare anba, kisa w panse nou ka chanje ki t ap fè l pi bon, lè w rantre. Pa egzanp, ann gade ansanm avè m. Pa egzanp, m te konn ap fè, pran survey, m te konn ap fè, pran survey. Bon m di w kèlke kesyon ke yo poze m ki enpòtan. Target. M antre nan Target yon jou, m ap fill survey, Target. Pandan ke m antre, yo di m kisa nan Target m pa renmen. M ba yo verite, m di konsa pri a chè anpil. Oh! Pri a chè, m di yo gen rezon rele l Target. Paske yo target moun anpil. So, m te ba yo verite a nan sa. Paske bagay yo chè anndan anpil, anndan anpil. So, yo di m kisa m pa renmen, m di bagay yo chè. Epi tou poze m kesyon de èske m renmen pwodui yo? M di wi, m renmen pwodui yo, yo bon, yo toujou fresh, men pri a chè. Ankò, m al fill yon lòt survey nan Walmart, fill yon survey nan Walmart, epi yo poze m kesyon, èske kisa m pa renmen nan Walmart? M renmen Walmart, m di mwen renmen Walmart, e paske bagay yo toujou fre, e lè w antre nan Walmart, ou kapab gade. Lè w antre nan Walmart, w ap toujou wè Walmart clean. W ap toujou wè l clean. M pa konnen, m te di sa, m di m renmen jan yo keep store a clean. Paske Walmart toujou clean. M renmen sa. So, m te di yo verite a, E konsa m ye. Depi w mande m yon bagay, depi w mande m yon bagay, m swiv ou avan pou m konnen èske w vle verite a. Gen moun ki mande w men ki pa vle verite a. Si m wè nan ou menm ou pa vle verite a, ebyen m p ap ba w verite a. Men si m wè w vle verite a, m ap ba ou l. So, lè yo poze kesyon sa yo nan survey yo, se paske yo vle verite a. So, e yo menm di si w bay manti, ou p ap jwenn lajan. Si w bay manti, fò w ba yo verite. Fò yo wè ke ou ba yo verite. Se sa k ap fè kè yo kontan e y ap kapab improve, y ap kapab fè pi byen pou ke yo kapab travay e satisfè customer yo. Li enpòtan nou menm lè n ap fè pwomosyon pou biznis nou, nou kapab mete bagay yo senp e voye, toujou voye yo sou entènèt, sit entènèt nou an. Si sit entènèt la pa bon, pa voye yo. Paske sit entènèt la ap deja di nou, nou pa bay bon sèvis. E sa fè m toujou di, m toujou di, m toujou di, fè sit entènèt la vrèman nice. Si w ta vle yon moun fè yon sit entènèt pou ou, kontakte m, kontakte m atravè Instagram, depi w make, depi w make Ronaldo 5, Ronaldo 5 stars, w ap wè m parèt. Make Ronaldo 5 stars, Ronaldo 5 stars, underscore 5 stars, w ap wè m parèt 5 stars. So, ou ta vle yon moun fè yon sit entènèt pou ou, jan m ap pale la, ou ta vle yon moun fè yon sit entènèt ki prezantab, kontakte m. M ap fè w jwenn bon sèvis, you know. Nou gen moun ki disponib pou sa, moun ki vle e ki prè. E ou menm ki ta renmen gen yon ti biznis sou entènèt la, li pa bezwen anpil, yo p ap chaje w anpil pou yo kreye sit entènèt la pou ou, yon ti kal lajan. Kontakte m sou Instagram e n ap fè w jwenn moun ki pou fè l pou ou. Ok? Ciao.